fè nèg la, mesye? Hey! Gèt! Sa pa bon menm. Si misye jwenn Wood, l ap touye l pi mal ke sa. Ban m al avèti misye. Mesye, zanmi m li ye. Lè w vin avèk bagay sa nan men w la pou ka fè m pè pou m reponn bonswa la. Bonswa. Salut. Chita la. Ou wè si w bezwen m ba lavwa, ou wè bagay sa k nan men w lan, foure l nan pòch ou oubyen mete l nan, m pa konn kote w ap mete l. Sa w pè? Depi ou banm sa, bon, e pou sa. Ou te vin jwenn mwen de bòn imè. Si w konnen w ap vin fè m fache la tou leve. An pran l la. An pran l. Mwen kote kouto m vin la mwen. Mwen menm, avè w m ap renmen mwen menm, avè w m ap renmen. Sa w di a? Avè w m ap renmen. A kiyès w ap renmen? Avè w. Ki Jesi? Jesi sa, bagay lèd. Talè, e pa ou k rele Wood la? E pa ou m te wè avèk on fanm k ap di fanm nan m pa anyen pou ex ou m ye a? Kou long sa, m ta kote m pral avè l, kou long sa. Lè m te kanpe anfas la, ou pa t janm di m li te kou long. Kounye a w ap vin rachte w la? Ou pa wè je l non, se konn moun ki fè 3 mwa nan figi lè l te kote m nan m pa t tande sa. Antoulèka mwen menm avè w m ap renmen mwen. Avè m w ap renmen. Ou sou pa e kou long li ye se ou te prefere di konsa e ex ou m ye. Kounye a pa vin chache. Mwen te di ex mwen. Mwen te di ex mwen. Mwen te di sa. Mwen te di ex mwen. Ann fè repriz la. Wi antoulèka pa wè si w bezwen vin gate sanm la m ap fout ou kout telefòn nan kò a. Gate sanm men m di w jan je li a se konn moun ki fè 3 mwa fouye bò l pa ka danse. Kounye a l sanble moun ki t ap fimen bòz. Ou wè l gen bouda? Antoulèka sa w ap di m nan la m pa bezwen konnen l demaske w devan m nan la avan m fè. Kòman? Bon mwen renmen w a di m demaske. Mwen renmen w. E gason pou ta ye. Kòman sa? Gason. Antoulèka mwen renmen w mwen. Sa k di w m renmen w mwen menm? Ou pa t di w te renmen m? Renmen ou gen lòt fanm, m pa nan gason gen. M pa gen lòt fanm. Sa va fè? Ou wè m gen koka sou mwen kòm koulè m nan pa pran koka. M gen koka, an di m gen lòt fanm. Kòm mwen talè, ou vin la de bwa avèk zam, sa k pou di m e pa kèk kote ou soti, ou vin pa. Lakay mwen m soti. Lakay mwen m soti. Antoulèka, kòman fanm ou rele ankò? Chessy. Gade figi l. Anben ok. Nan lanmou, nan lanmou pa gen diskisyon. Se ok. Si w gon fanm, ou gon nèg ki nan relasyon, li pa fè jalouzi pou ou. Li renmen w vre. Non, sa jalouzi. E mwen k pou ta fè jalouzi, m pa fè li pou ap fè jalouzi. E pa ti jalouzi m ta fè w fè. Gade figi l. Antoulèka mwen bon, ou wè la mwen bon mouton. M renmen w, m renmen w. Ou wè la, m renmen w, bagay sa yo. M renmen w. Sa k gen, se mye w ap met ajenou nan pye m la. Menm ke w pa fè, madanm mwen. Lè w te devan fanm ou, poukisa w pa t met ajenou devan? E la kòlèt ou te ale, m te pran m wi. Gade fi, epi l sanwont. Enben gason m ye wi. Leve m non. Men leve non. Sa m renmen avè l la. Sa m renmen avè l la. Sa l fè ti kapri. Ah, ou konnen ou pa, ou konnen fi m ye depi m wè avèk yon lòt fi m ap toujou fè ti jalouzi. Enben m byen, m sot di w talè a wi, depi yon fi. E ou k te fè m fè jalouzi a. E ou, e men ou te merite kalòt la. Ache ou te merite kalòt la. Fò ou te merite kalòt la. Antouka, ou te byen manke m. Mwen gen kèk tan m pa li ti SMS ou pa rele m, ou pa di m ti je t'aime ankò. Mon chéri. Ou te manke m, fò ti kouche. Te manje bebe? Wi. Te manje cheri. Ou te manje la? Sa k gen la my niggas? Poze. Wè, m pa vin pou granmèsi non. Ban m esplike w yon bagay. Sa w bezwen la frè m? A kote l vini? Yo baz, kote m vini frè m? Mwen, byen m rele. Bon, swadizan m tande yo rele WOOD a. Ah, e mwen. Ban m esplike w. Ou chè patnè w konn baze avè l la? Bon, pa konn misye baz. Ki koulè misye? Misye nwa baz. Ah, misye gen dread oubyen? Se pa yon dread papa. Se pa yon dread. M wè w touye misye frè. Ah, misye, veye zo tande baz. Wè, wè, m vin pote w, m vin di w sa se ke m grann wè w nan zòn nan. M vin wè w nan zòn nan. Baz, wè nèg la? Wè nèg ki touye l la? Se ki pouvwa wi baz. Ok tande baz, se sa m ka di w, veye zo. Kibò sa fèt? Kilè? Ah! Talè a baz, wè sa m pou vin di w frè. Enben, si w vle kwè m, kwè m baz. Ou te gen zanmi ki annafè bebe? Mwen menm gen nèg ki annafè non. Antoulèka, cheri, ou wè sa tou, pita w ap bay manti. Men jan misye abiye a, li gen dwa bay manti tou. Se pa sa pou wè cheri, sa ka rive moun nan konn wè w baz avèk moun nan li wè w ak jan li ka vin di w sa. Men sèl sa w gen pou fè w ap jis pridan. Li menm, li gen rezon de mache a sa tou wi. Ebyen ok bebe ann ale non, m pa ka rete ankò. Yo, yo, yo. Bèl ye, sa k genyen? Ou konn sa k pase? Sa k pase? Yon nèg m ap chèche la. Ki nèg w ap chèche? Misye rele Wood, W Wood. Ou pa konn misye? M pa konn misye bwa. Ou pa konn W Wood? M pa konn misye bwa. Ebyen pa nan zòn nan w rete? W ap bat mwen, m di se m pa konn misye o. Gade to w pou wè non. E kokorat zòn nan ye wi. Ebyen. Kokorat zòn nan gen bagay li pa konnen. Oh. Men, eskize wi. Di sa lè di mwen Facebook mwen, WhatsApp, Instagram. Oh. Kòman w ap fè sou mwen la menm? Bon, enfòmasyon pa konn dwe fè. Oh. M pale a misye, misye ap monte sou mwen wi. Ou pa konnen m? Misye manke touye m. Misye manke touye m. Misye manke. Misye manke touye m. Bon, yon enfòmasyon m t ap mande w, m pa konnen si l ap posib. Sa pral depan de enfòmasyon. Yon nèg m ap chèche, yon nèg m bezwen nan zòn nan, yon zanmi de longue date m bezwen, m bezwen misye. Misye rele Wood. Ou pa konnen misye nan zòn nan? M pa raple m konn tande non sa non. Ou si ou pa konnen? Non. Dè m vrèman bezwen misye wi. Bezwen misye, m bezwen misye amò. Bon, ou pral bezwen l, ou pap ka konn sa nan bouch ou paske m pa konn kiyès ki Wood la. Ou pa konnen l? Non. Ou pa ban m manti non. Kèt. A ki enterè m pral ba w manti? Mwen, jan bèl timoun la, m pa kwè la ou ka vin bay manti non. Cheri, m di w m pa konn kiyès ki rele Wood la. Men ok. Si w di m pa konn kiyès ki rele Wood la, pa gen pwoblèm. Dakò, m ka ale kounya? Ou mèt ale. Mèsi. Dakò. Genlè sa ti gason t ap di a, genlè e vre mesye. Ki nèg sa non ki dèyè tout yo la. Bon kounya m t avèk Wood la, m pa konn ki kote l fè m ta al di l sa. Se pa sa pou m al chèche. Kèt mesye. Fè rechèch mwen jodi a la m pa ka kite misye non. Misye te di m nan zòn nan. Fò m fè yon jan rive li. Aprè m lage pou li. Bebe, bebe. Ou sonje talè a, jenòm ki te vin kote w, ki te vin di w. Sa ki te tankou fatra a? Egzakteman. Bon, li tèlman sot mache vit la, m bouke. Ou sonje lè l te di w konsa, li te rankontre avèk yon moun ki t ap tiye yon zanmi w? Ou wè menm moun sa? M sot rankontre avè l anba a. Li kesyone m, ou konn ki kesyon l poze m? Li di m èske m pa rekonèt yon ti kat ki rele Wood. Ki koulè l? Li nwa. Li nwè oubyen nwa? Gen nwa, gen nwè. Li nwa, li yon ti jan, li yon ti jan kout. Li pa fin kout nèt non, li yon ti jan kout. M tèlman sezi wè m ou deplase ou di w pral lakay ou, m kouri dèyè w pou m ka di w sa. Ou rekonèt li? Li di m on ami de longue date. M jis di l m pa konn kiyès ki rele Wood la, li pèsiste m pou m di kiyès, m di m pa konn kiyès. Ou wè lè m te di w pou tande ti gason an, ou pa t vle tande l la? Ou rekonèt zanmi sa? Ok, zanmi, e pa zanmi misye ye non. M Antoulèka cheri, fò w veye kò w wi, fò w fè pridan nan lavi. Ou se yon moun ki renmen mache, lè m di w ret chita lakay ou pa janm tande, a cheri, an ka yon zanmi m prale. Si w pa pridan, yo ka pran l pou kote ou p ap mouri avan non. M konn sa m pral fè. M pral Leyogàn. Koman w pral Leyogàn nan? Oh! Mwen pa dous non. Men bagay sa m rayi avè w. M vin di w fè pridan kounya w di w pral Leyogàn. M pral met sou mwen. Ou pral met sou ou. Kounya ok, e si pandan l kwaze avè m. Talè, lè w al met sou ou a, lè jou chans pa w la pa rive, y ap pran w fasil, ou konn sa? Non lè jou chans lan rive, l ap pran yon pakèt tan, l ka nenpòt pran nenpòt 10 an. E vre, men ok, sèl sa m pale w fè. Ret chita lakay. Wè antre m ta pral antre la, m p ap tou antre ankò, m ap tou ale kote m prale. M gen dwa avè m E bagay sa w gen, ou tèti. Wololoy. Anben ok, pou mwen. Bon, talè, e si w konnen w pral Leyogàn ou rankontre avè l? E tandiske e a la rechèch ou l ye. Ou ka di m sa w pral fè kounya? Non, m ap fè wout pa bwa pou l pa jwenn m, paske menm fò m gentan met sou mwen menm pou m vin nan bout. E, on bagay li te fè m wi, ki fè, bon bagay li te fè m pa nan grenn avè l. Kòman w fè pa t janm pale m de moun sa? Anben, li menm bagay di l, kite pase l pa nan tounen nan le pase la, e prezan l ye la. E m pa konn fiti mwen, m fiti e li pral met sou mwen. Si w mouri m ap regrèt ou se vre, men aprè 2 3 semèn m ap bliye w. A m konn sa, men m wè men ou pa gentan, l ap mouri anvan m ap touye l. Men ok cheri, mwen sa m pa pote l pou bèl po non. Wè m tèlman ap mache nan wout la, m tèlman bouke m swaf dlo pa fòs. Enben ale non cheri, m ap tou al Leyogàn. Antouka, wa sonje m di w fè pridan. Wi cheri, m konnen m ap tou al Leyogàn. Cheri, m ale, wa. Mwen pandan w fè la mwen m ap tou fè anba m al Leyogàn mwen. Dakò bebe. An e pa ou menm sa? Se mwen.